Mwen konnen gen Ayisyen k ap viv Sendomeng la, malgre bagay yo di, y ap kraze kay moun, se nan videyo y ap gade sa menm jan ansanm avè m. Yo pa janm rive nan zòn kote yo ye a. Bondye toujou pwoteje moun sa yo. Menm ke moun pa kay travay, imigrasyon cho, chak jou yo leve ay travay. Bondye toujou pwoteje yo. Lè yo fin pase, se lè sa w tande yo di gen imigrasyon nan zòn nan. Sa vle di lè w pa di Bondye mèsi pou gras sa, ou pa remèsye Bondye pou gras sa zanmi m. Paske pou jan bagay yo ye la a, anba a pa bon vre non zanmi. Anba a pa bon non. Di Bondye mèsi pou gras sa tande. Mwen chak jou m leve m priye Bondye. Mwen tout bagay ou tande ki gen Sendomeng la mwen se nan videyo m ap gade yo. Bondye pa janm kite yo rive zòn kote m ye a vre. Avan ke yo ta rive nan zòn kote nou ye a, pou yo ta fè nou yon bagay, Guy Philippe ap gentan pran pouvwa a, n ap gentan desann lakay nou. Vin di Bondye mèsi pou gras sa zanmi m. He touched me and made me whole. He.